ale, Asmita. Chita. Fè m wè w ale. Oh, he, he. Kisa w vle? Kisa w vle? Di m sa w vle. Ou fin prezante m Trezò. M tande diskou sa, wi, m tande diskou. Wololoy! Salut bonswa, men manman penmba. Mezanmi, byenveni sou chanèl Fed Banm Ri tou a. Tout nouvo abòne nou yo, byenveni ou menm k ap gad videyo a pou la premyè fwa. Nou envite w, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap pran ti poz pou n moutre w kòman w kapab abòne avèk chanèl la. Aprè sa pou n al wè feyton tèt chaje a ki se Ma seule et unique fille. Men kòman nou kapab abòne chanèl la. Se pati! Ou peze ti bouton wouj lan, ti klòch lan parèt, ou peze ti klòch lan. Sa vle di, lè nou lage yon videyo, moun k ap premye jwenn li an, se ou menm. Verite nan kisa? So, e ou k te voye foto ti patnè a bay la? Kounya e Jèlanda vin kote m, l ap pale m de bagay ansent. Ansent? E m doute fò ke se pa pou mwen li ye. Kot sa w pa ka konprann la? Foto a m te voye ba ou a, e pou li li ansent. Pou ti gason an. Kounya, jan m di w la, fanm nan ansent remèt mwen. Kòman l ansent la? Bon, kounya la, Trezò. E m doute si pitit la ka pa pou mwen. Vye konsèy yo, m te konn ap koute yo, koute vye konsèy yo. Ah bon, ou pa pran yo ankò, sa k gen nan sa kounya? Ou pa pran yo, sa k gen ankò? Menm nan, sa m di w la, m bezwen, m bezwen, m bezwen, sa m pral di manman m. Lè manman m fin tande yon pawòl konsa, sa m pral di manman m. Mèsi avèk nou tout, mèsi paske nou te pran pasyans, nou te tann nou retounen. Jodi a la nou vin pataje ansanm avèk ou Ma seule et unique fille ke nou konnen se yon trè bèl feyton k ap fè anpil aktyalite sou chanèl sa n ap gad nan ekran an ki se Milova Fans. Mezanmi, si w poko abòne avèk chanèl sa, n ap envite w kouri al fè sa. Paske y ap fè yon trè bèl travay sitou nan sosyete ayisyèn nan. Mezanmi, byenveni, mèsi paske nou toujou rete fidèl ansanm avèk nou sou chanèl Fed Banm Retou a. Èske n ta renmen Trezo retounen ansanm avèk Astrid? Lèse sa anba deskripsyon an nan yon kòmantè. Kisa nou konprann de sitiyasyon madmwazèl Jèlanda a? Ou menm k ap gad videyo a, bay pwendvi w. Èske Jèlanda merite sa ke l jwenn nan? Mezanmi nou wè e bagay la konplike nan men madmwazèl Jèlanda e nou wè Jèlanda tonbe ansent pou Trezo e Astrid ki te prezante Jèlanda Trezo, Astrid kanpe kont Jèlanda e menm Astrid la ankò bezwen rekipere Trezo. Konnen byen relasyon yo a pat byen mache antre li menm a Trezo. Kounye a l vle rekipere relasyon n nan avèk Trezo, li kreye yon mwayen pou l avili madmwazèl la ki se Jèlanda, li fè l konnen Jèlanda annafè avèk Dave. Pandansetan ke nou konnen ke Gerlanda li menm li n'a rien à voir ansanm avèk bagay Astrid al esplike Trezò a. Mezanmi nou wè kòman sitiyasyon an ye, bagay la konplike, bagay la di pou madam Milova, nou wè lap mande Dave e nou konnen Dave li menm li byen konnen madmwazèl la, malgre l pa gen yon bagay sètènman vre l te kapab idantifye madmwazèl la, Men annapre, nou wè, apre Milova te fin dyaloge a Dave, nou wè Dave te vin rann kont ke se de matmwazèl sa l t ap pale. Mezanmi, nou wè bagay la s on montaj, nou wè sa s on bagay planifye, e nou pa konnen kòman sitiyasyon Milova, nou pa konn kòman madmwazèl la pral konsevwa bagay sa. Nou wè bagay la di nan men n, nou wè bagay la pa fasil, nou pa konnen kòman Milova pral aprann ke pitit li a tonbe ansent e menm moun nan pa vle okipe l. Bagay la trè di mezanmi, pa bliye trè bèl feyton wap jwenn li sou chanèl Milova Fans lan, abòne chanèl nou an, aktive ti klòch lan pou ka toujou resevwa notifikasyon yo a chak fwa n lage yon videyo. Pataje videyo yo avèk tout zanmi nou. Pa bliye ou te sou chanèl Fed Banm Ri Tou a, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Biw!